Èske ou te konnen ke ane ki sot pase a, konpayi Facebook sot delete anviwon 5,4 milya fo kont? 5,4 milya fo kont, se pa jwèt. Akoz de fo kont sa yo, anpil pwoblèm rive nan sosyete a, kote moun pèdi lajan, moun pèdi amitye moun, pwoblèm nan fwaye moun, pwoblèm ant zanmi avèk zanmi, pwoblèm ant mennaj avèk mennaj. Tout sa paske pifò moun pa gen kapasite pou yo rive idantifye lè yon kont fo avèk lè yon kont se yon vrè kont li ye. Jounen jodi a, nan 7 pwen, nou pral moutre w kòman pou w idantifye yon fo kont sou Facebook. Kesyon fo kont sou Facebook se pa yon bagay ki nouvo. Yon moun ki fè yon fo kont, li pa janm fè l nan yon bon lide. Li toujou kreye fo kont lan pou li fè yon bagay swa imoral, swa ilegal. Pou moun nan fè aktivite swa ilegal oubyen imoral sa san ke l pa konpwomèt pwòp idantite l pou moun pa wè ke se li menm k ap fè l, li just kreye yon fo kont kote li itilize yon idantite ke li kreye oubyen li vòlè idantite yon lòt moun. Nou pale de vòlè idantite yon lòt moun, kote ravisè sa li ale li pran foto yon moun epi li pran non l, li kreye yon kont kote li pral ajoute tout zanmi l wè w genyen, li eseye kreye yon kont prèske menm jan avèk kont pa w, de fason aske pou l ka twouble moun ki zanmi w yo epi pou l ka regle sa l gen pou l regle. Se la ou pral jwenn anpil moun ap plenyen, mezanmi yo pirate kont mwen. An reyalite, si nou analize teknikman kesyon pirataj la, nou pral wè ke yo pa pirate kont ou, men yo just fè yon kopi oubyen yon izipasyon de idantite w. Men kèlkeswa rezon ki pouse yon moun fè yon fo kont, li pa janm yon bon rezon. E jodi a, atravè 7 pwen sa yo, nou pral pèmèt ke ou va idantifye yon fo kont, epi pou w ka evite jan de moun sa yo. Premye fason ki gen pou idantifye yon fo kont, se atravè de foto moun sa. Le pli souvan, nan sousi pou l atire plis de moun, pou li ka fè anpil zanmi, pou l ka gen anpil kòmantè, yon moun k ap fè yon fo kont, li gen tandans a chèche yon bèl foto, pa egzanp, yon bèl demwazèl byen kanpe, yon bèl foto byen pwofesyonèl, epi li itilize l. Otomatikman ke anpil moun ki pa konnen wè foto sa yo, l ap voye demann dami bay moun sa, oubyen l ap aksepte demann dami moun sa pi fasil. Sa ki pral mennen ke moun sa li pran otomatikman nan yon gètapen. De se fè, nan kesyon foto a, toujou verifye foto moun ki voye demann dami ba ou. Li ilojik pou de seri de moun, petèt, moun nan pa konnen ki tan pent ki an penti, moun nan se petèt nan foto ou wè a, se petèt yon mannequin de profession, epi ou wè moun sa li voye demann ba ou toudenkou. Sa se yon bagay pou mete w an alèt pou kòmanse poze tèt ou kesyon, èske se pa yon fo kont? Nan menm kesyon foto a, moun sa li toujou gen tandans pou l moute tout foto l prèske an menm tan. Ok, yon moun ki gen yon fo kont, li kreye kont lan, li chwazi 5 foto ke l ap mete, epi bloup li moute tout yon sèl kou. Li p ap pran le tan, oubyen ou p ap wè ke foto sa yo ap mete nan yon òd kwonolojik ki plizoumwen espase. Kote w ap wè petèt chak semèn li pibliye yon foto, bon gen moun ki pibliye foto chak jou, chak 2 jou, men li p ap konsa. Moun ki kreye fo kont lan, le pli souvan, li just moute 5 foto, 4 foto, 2 foto yon sèl kou, epi li kanpe la. Une fwa ke ou remake sa, kòmanse poze tèt kesyon, èske kont sa li se yon vrè kont oubyen li se yon fo kont? Dezyèm pwen ou pral wè yon kont se petèt yon fo kont li ye, li pa genyen moun ki tag li, pa gen etikèt. Le pli souvan, fo kont yo, yo pa gen tag ladan yo. Sa vle di, sou Facebook gen sa yo rele yon foto ke yo tag ou. Se pa egzanp, mwen te ale nan yon aktivite avèk Ti Pyè, epi Ti Pyè te fè foto sou telefòn li, li moute foto yo sou kont Facebook li, epi alafen li tag mwen nan foto sa. De se fè, foto sa li sou kont Ti Pyè, men li parèt nan yon seksyon byen espesifik sou kont mwen, kote se foto ke yo tag mwen sèlman ki parèt ladan. Si w ale nan kont moun sa, ou pa wè ke li gen zanmi ki tag li nan de seri de foto ki reyèl. Ou ka wè yo tag li nan foto, men ou p ap wè l parèt nan foto sa yo. Le pli souvan, yon moun reyèl, w ap wè li gen foto ke l te patisipe nan gradyasyon, foto legliz, foto avèk zanmi, foto nan fèt ke yo tag li. Si w pa wè bagay sa yo, se yon rezon pou w kòmanse panse petèt se yon fo kont. Twazyèm fason pou dekouvri yon kont se yon fo kont, se atravè de kòmantè ke w ap wè nan kont sa. Le pli souvan, yon fo kont li pa genyen de kòmantè ki reyèl. Li pa gen kòmantè ke ou pral wè ke se de moun ki rekonèt li. Pa egzanp, anba foto m, w ap wè gen fanmi ki ekri m, kouzen kòman w ye, gen lontan m pa wè w, kòman w ye ansyen kondisip men sa k ap fèt, m kontan wè w, tout jan de bagay sa yo. Men anba yon fo kont ou p ap janm jwenn yo. Petèt w ap jwenn kèk nèg ki panse yo ka koze avèk fanm anba kòmantè, k ap ekri bèl ti cheri, cute, bebe, waw, jan de bagay sa yo. Men ou p ap jwenn kòmantè reyèl ki pwouve w ke yo konn moun sa, ke moun sa li gen de moun ki abitye kotwaye l. Yon fwa ke ou pa wè bagay sa yo, se yon fantom moun sa ye sou entènèt la, se yon moun a evite paske se pwobableman yon fo kont. Katriyèm fason pou dekouvri yon kont se yon fo kont, moun sa yo toujou trè janti. Waw! Yo toujou sou pale, yo toujou ta chat, tout sa w vle, yo vle l tou. Yon fo kont le pli souvan, lè moun nan fè fo kont lan, li vle atenn yon objektif, li vle gen zanmi, li vle gen kòmantè sou kont li. Ou pral wè ke moun sa, sitou si se sib li ou ye, w ap wè li p ap lontan pou l ekri w. L ap ekri w, l ap vle pale avè w, eksetera. Moun ki twò janti konsa, li p ap menm tann ou rive sou li, l ap rive sou ou. Se petèt paske se yon fo kont e se sib li ou ye. Men an nou pase nan pwen nimewo 5. Pwen nimewo 5 pou nou dekouvri ke yon kont se petèt yon fo kont li ye. Kont lan se yon kont tou nèf. Mwen sot di nou ke Facebook delete pou ane pase a 5,4 milya de kont. Sa vle di ke lè yon moun ou fè fo kont jounen jodi a, gen posibilite pou l pa rete anpil. Se sa k fè kont moun sa yo le pli souvan w ap wè se yon ti kont tou nèf, yon kont ki fèt fèt, yon ti bebe kont. Ke si w al gade anba kote kont lan kòmanse, w ap wè ke kont sa petèt li ka gen yon jou depi l fèt, 2 jou depi l fèt, yon semèn depi l fèt, se pa yon kont ki gen anpil tan pase sa. Si w pote atansyon a sa, w ap wè ke petèt se yon kont ki fèt pou yon bi byen espesifik e moun nan pa t bezwen kont lan lontan sa, li pa t ap kreye l lontan sa, e si l pran plis tan petèt Facebook ka gentan fèmen l. De ce fait, une fois ke l kreye kont lan, li prale dwa o bi, li pral fè sa l gen pou l fè a. Veye èske kont lan se yon kont ki fèk fèt li ye. Si w wè se yon kont ki fèk fèt, petèt se yon move kont. Pwen nimewo 6 pou dekouvri ke yon kont petèt se yon move kont, nou pa gen zanmi an komen. Le pli souvan, lè w wè yon moun voye demand d'ami ba ou, n ap genyen de ami an komen. Se paske algorit Facebook la, li wè ke mwen hang out souvan avèk Ti Pyè, ou menm ou tou ou hang out souvan avèk Ti Pyè, sa ta vle di ke antre nou twa gen koneksyon. De ce fait, Facebook pral fè yon sijesyon kote pral sijere moun sa kòm zanmi. Oubyen l ap mete moun sa sou timeline mwen pou m ka wè l de fason aske si m vle pou m ajoute l. Men si w wè ke yon moun just rive sou ou, li pa gen zanmi avè w, petèt dèfwa ou ka wè l gen yon grenn zanmi avè w, de twa moun ke ou pa menm byen konnen menm, se pa moun ki nan sèk dami ou, epi ou wè li just rive sou ou. Si moun nan ou pa wè li genyen de zanmi a moun ke ou konnen, de ce fait, se yon moun petèt ki vini spesyalman pou ou, se yon moun yo voye, se yon moun pou evite. E pi gwo mwayen ki genyen pou verifye ke yon kont se yon vrè kont, se setyèm pwen an, se bay moun sa yon apèl videyo. Otomatikman ke ou bay yon moun yon apèl videyo, pa gen manti nan sa, si se yon bon kont li ye, li ka resevwa apèl la, men si w wè moun sa pou nenpòt rezon kèlkonk li ba ou, li di w ke l pa ka resevwa apèl, paske l dis, paske l dat, se yon fo kont. Paske moun nan ka vòlè foto yon moun sou Facebook, li ka vòlè idantite yon moun sou Facebook, men yon apèl videyo, vizaj li, sa li pa ka fake li. De ce fait, li pap ka pran apèl videyo. Li pap janm pran apèl videyo paske se yon fo kont li ye, paske vizaj li, li pa ka chanje. De ce fait, lè se yon bagay serye, lè ou rive nan yon pwen trè serye, petèt yon moun ou konnen ki di w dis li dat, tanpri ede l, ok, pa gen pwoblèm, mon ami, ou nan pwoblèm, m ap ede w. Men, m ap ba w yon apèl videyo. Otomatikman ke mwen ba w yon apèl videyo, si se ou menm, m ap wè. Si se pa ou menm tou, m ap wè. De ce fait, mwen espere ou te renmen videyo sa, e mwen espere ke l ap itil ou anpil. N ap mande w abòne avèk paj la, yon fason aske pou t ka toujou jwenn videyo ke nou ap pibliye chak semèn. E konsa tou, share videyo sa pou zanmi w avèk moun pwòch ou kapab dekouvri fason sa yo ke yo ka itilize pou evite ke yo tonbe nan yon seri de pwoblèm. Nou ba w randevou pou yon pwochèn fwa, pou yon lòt videyo sou Mon Opinion. Nou di w babay, n a wè ankò. Peace.